Bonswa tout moun, mwen se Carel, mwen ekstrèmeman kontan jodi an pou mwen menm mwen kapab patisipe nan panèl sa a nan kad Montréal Film Festival. 40 an, 1980, mwen te fèt, mwen te gen petèt apèn kèlke mwa lè ke film sa a ki rele Anita soti. On film de Rasoul Labuchin, se on film ke anpil moun di ki ouvri vwa a sinema ayisyen an. Se on film tou ki te oze a lepòk pandan ke li menm li t ap fèt. E jodi a, mwen ekstrèmeman onore, paske m gen 40 an, film nan gen 40 an, y ap fè yon koudèy sou 40 an Anita, ke se mwen menm ki ap anime panèl sa a jodi a. Mwen genyen Chantal Guerrier ki alepòk te jwe wòl Anita, Ti Kòn ki jwe wòl Simbi nan dlo ki fè yon aparisyon prèske nan fen film nan. Fò m di ke Ti Kòn ou trè enstrimantal nan sa k ap fèt jodi a, dans la mesure où ou eseye mete tout sa k ap fèt la ansanm. Epi byen si mwen genyen l'homme lui-même, le créateur du film, le réalisateur, yon sineyas, powèt. Se yon travay ekstraòdinè ki fèt e nou pral chita sou sa. Rasoul. Jodi a, se yon katafal plezi, se yon plezi ke m pa ka menm jwenn yon adjektif pou m akonpanye l. Mwen tande pale de Anita, petèt lè m vin Pòtoprens nan ane 2000 yo, eksetera, men m pa t janm gen chans wè l. Mete nou nan kontèks kreyasyon ki gen 40 an jodi a. Pa bliye, m fè tout moun konnen ke m se te yon homme de théâtre d'abord. M te nan SNAD, m te gen yon fòmasyon de teyat, e m kòmanse wè teyat bonè bonè avèk madanm ki te fè yon pyès teyat ke yo te rele pyès la Restavèk. Anpil moun pa konn bagay sa a. Se te madanm Lucien Lemoine, yon fanm skòt, yon gwo fanm men ki te chaje a fòmasyon teyatral ki pase anba men l. Answit, sa k te enfliyanse m ankò, apa de sa, ou genyen sa m kab rele lekti pèsonèl mwen. Claude Innocent, misye mouri dènyèman, misye se yon nèg de teyat, c'est le Shakespeare haïtien. Answit, pi gwo kesyon an, se ke Michaël e mwen menm, nou te mete sou pye yon òganizasyon timoun ki te gen 55 timoun ladan l. E mwen m te fè kou teyat, dans a timoun yo, depi m ap rantre nan kay sa, tout moun se, men Rasoul, men Rasoul. Se òganizasyon sa ke yo te rele Mouvman Ayisyen pou Epanouisman Timoun, si n ba timoun sa yo yon fòmasyon teyatral, yon fòmasyon klasik an jeneral, ebyen peyi a ta fè yon pa ann avan. Sa manke nou anpil. E nou mwen kòmanse mete ekriti de senaryo a sou pye. Epi yo di m gen imajinasyon. Chantal, ki laj ou te genyen lè sa a? 17 an. E m te sanse genyen 11, 12 ou 13 an nan fim nan. Mwen te nan yon ti twoup de teyat amatè ki te rele KPK, Konbit Pitit Kay. Lè sa nou t ap jwe yon pyès ki te rele Deba Fre. Epi yon jou Rasoul t ap chèche aktè pou jwe nan fim nan. E li vin wè nou kote nou t ap repete nan Bisantnè. Li chwazi de twa moun, mwen menm, Marie-Loude ki te jwe wòl Tantinèt lan. Epi li ba nou yon ti bout tèks, poutèt madanm nan pa voye m lekòl lan, mwen ta gòt gòt m bwè tout lèt ki nan boutèy lan. E sa se enpòtan. Chak fwa m kite lekòl, m al kay Rasoul avèk Michael pou nou fè repetisyon. Aprè fim nan vin kòmanse tounen an debi janvye, m te oblije mande lekòl lan yon dispans pou m kapab al jwe fim nan. M pa di yo toutswit ke m pral fè sinema paske m pa t konn si yo t ap aksepte, m pa t konn si sa t ap pase vrèman. Bon, direktè an te konnen, men les professeurs, c'était silence, m pa t di yo sa. Yo te pwoteje nou anpil. Ekip sinema desann, moun k ap kouri nan lari. A yon moman done, m kòmanse kriye, rele, tifi te deranje an bwè tout lèt madanm nan sou kont mwen, mezanmi wo, eksetera. Donk tout moun ap gade ki sa tifi sa genyen. Lè m gade sèn nan kounye an, fim nan, epi m ap gade kòman vil lan te pwòp. Vrèman, se te pov, men se te ranje, se te pwòp. M pa kwè se konsa ankò. Non, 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 non. Non, non. Men pa bliye ke Miragwàn se yon peyi, yon vil de grande culture artistique. Se la k te gen pi bèl kanaval. Kanaval moun ap danse, moun ap chante nan Miragwàn. Pa bliye tou ke Miragwàn se vil ki te gen pi gwo antrepriz endistriyèl la, Reynolds Mining. Menm nan premye debi fim nan, nou wè yon sòt de Zoom ki fèt, ki pati sou legliz la, li rive sou izin antrepriz la. Lakay yo. La, li vin kòmanse enteresan mwen. 1, nou Miragwàn, lapwovens, kounye a. Anpil moun panse ke egzòd ki fèt pou timoun nan vin restavèk la soti de pwovens pou ale nan kapital oubyen nan chèflye depatman yo. E la kounye a nou al alafwa Miragwàn an 1980 e montre ke yon dam k ap vann kleren avèk yon ti fritay gen vin restavèk lakay. E bagay sa fè moun poze kesyon, poukisa nou pa t mete Anita lan kay yon gran boujwa? M di non, m pa t vle l konsa. Paske anpil moun panse ke nan ba nivo yo tou, pa gen restavèk lakay yo. Apre 1804, nou genyen timoun esklav toujou. Lan fim nan jan l kòmanse, on revòlt de 2 ti medam sa yo. E lè w gade byen, l ap fini avèk on revòlt, men an menm tan, ki gen anpil lanmou ladan l. Mwen te konsidere 2 aktris prensipal yo, Chantal e Magali. Magali mouri, mes condoléances. Nou te konsidere yo kòm timoun ki pa t janm vrèman fè ni teyat ou konsa, epi ki arive remèt sa yo mèt la. Si m di w poukisa sa ban m anpil emosyon, pandan y ap bat Chantal, manmzèl kòmanse kriye, paske l ap pran kou. Se kòmsi yo te antann yo, e manman an, Choupèt, te bat li tout bon. Li pete kriye, men se te yon kriye tout bon. Gon moman fò n koupe l wi pou n mete bòkou dlo nan je l. Lè w gade l wè l ap woule nòmalman, li gade m, mwen gade l, sèn nan kontinye pou kont li. Sekans sa reyisi e m di Chantal bravo! Ti Kòn alafwa e chantez e konpozitris, gen anpil mizik nan film nan. Se te Rasoul ki ofèt ki dekouvri m nan yon konsè, li di vwala, me Simbi mwen. M te gen yon kondisyon, mwen se yon chantez, alò tou sa m pral di, m pito chante yo. Sa bay yon aspè yon ti jan diferan de Simbi a. Pawòl yo trè pwofon tou nan mizik. Lè m kòmanse, m pa t vrèman li senaryo a, se te poezi yo ke li te ban mwen, m te fè melodi yo sou li. E ofèt, mwen chante tout bagay yo akapèla, san enstriman. Simbi, nan fòklò ayisyen an, se yon fanm klè ki gen cheve long, sa se Simbi mètrès. Ti Kòn k ap chante a, li antre an pwofondè nan kilti ayisyèn nan. Kababa, Simbi Landlo, Simbi se te yon fanm blanch. Gen yon lòt Simbi, se Simbi Makaya, yon ansyen esklav ki konn desann avèk gwoup li al delivre esklav yo. Ò, houngan li menm, Rodrigue Fleury, lè l ap remèt fèy yo pou l voye a pou Simbi Makaya. Men lè Choupèt ap voye, Simbi ap vini, Simbi ap chante. Alò, Anita di, Kote Simbi? M pa wè Simbi. M t ap poze tèt mwen kesyon nan sans sa. Paske Simbi pa la. Li pa wè l. Nan tèt mòn Makaya, se Simbi Makaya. Simbi ki konn pran pozisyon ak tout gwoup mawon yo pou y al delivre esklav yo, pou yo ogmante kantite rebèl yo, kantite mawon yo, pou n abouti a revolisyon 1804 la. Premye bagay ki make m nan film nan, powèm Choupèt la. Je suis pas une enfant riche. Jisteman. Mwen menm lè m te timoun, matant mwen te gen yon ti domestik ki pa t vle ke ti domestik la ap rakonte nou kont jou nan lè jou lekòl. Li ta pral kouri, matant mwen kenbe l, matant mwen bat li. Se te ma première révolte kont matant mwen. E bagay sa vin fè kwa? Lè y ap pwojte fim sa nan Monreyal, li te la, li te lakay li m al dòmi. E li te di m, Choupèt se ou menm, Anita, se Idalia ke m te bat la, men matant mwen pa t pi mechan ke sa non. M te revòlte yon pwen tèl ke m fout greve, m pa t vle al lekòl. Paske pou yon moun ki al lekòl, y ap bat li. Nou wè sèn, nou wè frèt la. E frèt la senbolize, lè nou pral pale de senbòl yo, nou pral wè ke m se yon vye revòlte tou kont lekòl, mwen menm. Paske lekòl la ap fòme moun kankou nou menm ki toujou vin gen yon vye prejije lakay nou kont moun ki te fè senkyèm, ki te fè pa menm fè sètifika, yo kòmsi yo enferyè. Sa k pi wo nan lekòl ap kritike sa k pi ba nan lekòl ki pa t janm al lekòl. Si yo pa vle aprann leson syans, si yo pa vle aprann sesi ou sela, ebyen y a vin tankou bouretye sa yo. Donk sa deja kreye kay timoun yo yon non nesesite pou y al nan lekòl la, paske mas pèp la, yo pa al lekòl. Menm nan fanmi m, gon bann moun ki pa konn al lekòl. Anita se yon ti jèn fi ki gen menm laj avèk Choupette, ki li menm li gen chans gen yon manman ki pa rich, men ki gen yon ti sitiyasyon ki pèmèt li voye pitit li lekòl. E Anita li menm, li ta byen renmen al lekòl tou, e li oblije al chèche lèt pou Choupette, bale lakou, lave rad Choupette, pase rad Choupette. C'est une injustice ke li menm li pa kab aksepte. E sèl fason pou l ta vanje tèt li, se nan pawòl, anfèt, an pawòl pou di ke bon, mwen menm m ta bwè lèt lan jis pou m vanje tèt mwen, le fait ke madanm nan pa voye m lekòl. 40 ans plus tard, nou wè ke sitiyasyon sa kontinye malgre tou, menm si depi kèlke tan, gen timoun ki restavèk, ki al lekòl kanmenm, sa yo rele l'école du troisième temps. Kounye a, nou kwè gen des lois ki fè ke timoun yo al lekòl kanmenm laprèmidi. Ti Kòn, priyè sa a, menm si se pa t sèn pa w, men èske l entèpele w tou? Lè m te timoun, mwen pa t ale nan lekòl ann Ayiti. M te lakay mwen, sè mwen yo, yo te pati ann Almay deja. Alò mwen te poukont mwen nan kay la. E moun ki t ap travay lakay nou, li te gen yon gason, yon ti gason, gason an ale nan lekòl. Li te gen yon tifi ki te la, ki te rele Adeniz, se te yon restavèk ki te sòti, mwen kwè, Pomago. Tout tan m t ap jwe avèk li, sote kòd, tout kalite bagay. Alò, de tanzantan, fò m di, pòdyab fi a, li konn pran kou akoz de mwen, paske olye ke l travay, l ap jwe avè m. Apre, mwen, m ap kouri, m di, non, pa bat li. Se mwen ki fè l pa fè travay li, m mande l jwe avè m e tou sa. Wè. Sè mwen, l ap ede yon lekòl ki rele Lekòl Amitye a Kap-Ayisyen, e sou 600 timoun yo te fè yon demann, gen 300 ladan ki restavèk. Gon lòt sèn ke m anvi eksplikasyon pa w, Rasoul. 3 bouretye yo ke timoun lekòl yo kraze e sa ke yo t ap pote a. Paske mwen menm m te lekòl Jean Marie Guilloux, gon lè gon bouretye k ap pase, ap rale 3 bouretye wi, sa make m. Epi, se lè sa manman, dans la réalité, se lè sa pwofesè a di, men ni, moun ki pa vle aprann lekòl, gramè, etsetera, men kouman n ap vini. Waw! Se yon vécu, hein. E gen yon pakèt bagay nan fim nan, se des vécus. Sèn nan vin nan kay mwen. Men kouman l fè vin nan kay mwen? Paske m t al nan yon ekspozisyon penti, gen yon jèn pent ki fè yon penti ki se yon kabwèt avèk yon plak dimatrikilasyon, paske alepòk, yo te konn fè ke bouretye yo achte yon plak, sinon y ap sezi bourèt la. E gon kote bourèt la ap monte, bourèt la prale wi, epi nou wè plak 1804 la. Mas pèp la jounen jodi a, li trè lontan apre 1804. M p ap di anyen ankò. Ok. All right, ann ale nan lòt sèn ke yo mennen Choupèt nan seremoni vodou jiskaske l vin jwenn fèy yo pou l al bay Simbi. Ok. Relijyon popilè la se vodou. Wi. Majorite moun ki nan pèp ayisyen an, se peyizan. Kòman w vle n ap fè yon fim, n ap pale de relijyon, n ap pale de tout kalite bagay, nou pa mansyone vodou? Gon pakèt moun, jounen jodi a, selon kwayans relijye, yo pa renmen fim nan, paske gen vodou lan fim nan. Yon pèp ki gon kilti, w ap gade l, ou pa konprann. Paske yo sòti nan pwofondè kiltirèl pèp yo. Seremoni sa nou wè a, ebyen, l ap dewoule yon moman nòmalman, e moun ki pran lwa yo, yo pran bon lwa. Choupèt te pran lwa tou? Se yon bon ti aktris. Wi, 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 wi. Men, moun, gen anpil moun k ap tonbe, vire, te gen lwa. Paske lè yo koupe bagay la, Hans rele m, di m, sa sa vle di? M di l, Paske Hans se Olandè, apre yo fin filme, fò yo te fèmen kamera epi moun yo te Sèn nan t ap kontinye atè a. Moun yo te gen vrè lwa. Fò m presize pou nou, nan kilti ayisyèn nou an, lè mas yo reyini ap fè seremoni, Simbi blanch la la. Kesyon yo te poze mwen, a monchè, a pa son moun blanch pou pran pou fè bagay. M di ke al fouye nan fon sikoloji pèp ayisyen an, n ap wè ke blan an toupatou. Li nan kont nou, li nan prejije nou, li nan rasism nou, li nan psikoloji pwofond nou, li nan psikanaliz nou pèp ayisyen an, blan tout kote. Lè m ale Boston pou m al fè yon konsè, e m mande taksi a si l ap vini nan konsè la, paske se te yon Ayisyen l te ye, epi li di m, a non, ou chante vodou. Se paske m ap chante de mizik tankou Papa Damballah, bagay konsa, eben, yo mete m nan vodou, kòmsi yo pa ka ale nan yon konsè nòmal. Alò, pou di a ki pwen ke se vrèman gen yon konfli, gen yon pwoblèm avèk vodou a ki tèlman melanje avèk fòlklò la ke yo pa ka fè yon diferans. Yo vin jije bagay yo konsa. Jèn aktris, 17 an, ou soti nan yon film Anita, ki chanjman sa vin fè nan lavi w, ki retou ke w te vin genyen, feedback, apresyasyon, kritik menm petèt ke w te kapab jwenn apre ke w fin jwe nan film sa? Pa t gen estrikti pou yon moun kankou mwen menm ki fin fè yon film antanke aktris prensipal, nan lòt peyi ki te gen estrikti ki akonpaye, petèt ke m ta kab fè yon karyè sinematografik bokou pli laj. Kòm m te konn danse, m te konn chante alepòk, m toujou akonpaye fim nan nan tout vil pwovens yo, Jakmèl, Petit Goâve, Miragwàn tou, se la nou te fè premyè pwojeksyon an, jiska Jeremi, Kap Ayisyen, Les Cayes et tout ça. M te gen posibilite vwayaje tou, swa a Sendomeng ou o Meksik, pou pouvwa prezante fim nan, akonpaye l, etc. Gras a Anita, donk, m rive jiskàn Frans, an pasan par le Mexique et tout ça. E se la ke m te fè rankont yon lòt sineyas ayisyèn ki te rele Elsias, ki te reyalize yon film, ale, ki te rele Les Saints et les Anges. Si byen, Rassoul te fè yon lòt film tou o Meksik, ki te rele Jouman Kòlè, kote nou te jwe ladan l tou. M ta renmen kontinye yon karyè sinematografik, paske se yon bagay ou dekouvri ki tèlman mèveye ke w anvi kontinye l. M toujou kontinye dans le monde culturel. M pral kreye yon asosyasyon kiltirèl kote m pral òganize des événements culturels. D'ailleurs, Tikòn était mon invité il y a quelques années. Fim Anita toujou sèvi m osi de moteur pou chak aksyon ke m ap fè, m toujou panse l an direksyon des enfants d'Haïti. Trè byen, sa ekstrèmeman enteresan. Tikòn, ou menm, ou te fenk debite karyè w lè ke ou vin patisipe nan. Premye albòm mwen te fèk sòti. Ayiti, avèk chante fòlklorik yo, avèk Sous le ciel d'Haïti, avèk Choukoun, Ayiti Cheri, Karenaj, mizik sa yo. M te gen anpil siksè an Ayiti e a epòk sa, radyo yo te konn jwe stil mizik sa a anpil. Alò, yo te jwe mizik yo tout kote, men gen anpil moun ki pa t konnen ke se yon blanch mwen ye. Alò, lè m bay konsè, yo te trè etone. E ofèt, gen anpil ladan ki vin dekouvri m nan fim Anita. Epi jiska kounye a, tout kote moun yo ap mande m, a, se ou k Simbi a, e tou sa. Alò, se yon bagay ki te make karyè mwen anpil. Epi vwala, mèsi anpil a Rasoul ke l te chwazi m. M pa kab tande moun ap pale m dafè nwa milat. Isi w ap pran Tikòn, se yon blanch li ye, se yon milatès li ye wi. M renmen Victor Hugo anpil. M renmen tout gran otè sa yo anpil. M renmen tou gran otè alman yo anpil. E, eskize m wi, m renmen Karl Marx anpil. Retonbe film nan. Anpil paran ki te nan MHEE, Mouvman Ayisyen pou Epanouisman Anfan, lakay nou, nou pa kab touche yon ti domestik paske y ap fin anraje. Apre fim nan, se yon bagay ki enpòtan, anpil chanjman nan anpil fanmi fè ke timoun ki pitit madanm vin zanmi timoun ki domestik. Fim sa a, li genyen yon fòs nan lavi sosyal la ki mobilize kè moun yo, ki mobilize nanm yo e dèfwa ki mobilize aksyon politik yo. M anvi pale avèk Tikòn kounye a. M konnen ke tout èv ke w kreye, mizik ou kwakseswa, trè chè a ou menm e ou menm ou gen yon fason ke ou pran swen sa ke ou menm w ap prezante. Rakonte nou kòman ou menm ou patisipe nan sa k ap fèt la kounye a pou 40 an Filmanita. Alò, mwen kontakte Hans, ki te fè fim nan avèk Rolf Ortel, e yo fè yon kopi dijitalize de fim nan, paske lè sa, se te de band. Apre sa, nou te di tou, 40 an, fò nou fete sa. Mwen skane yon pakèt foto nwa e blan. Making of la te posib paske m te gen tout dokiman sa yo avèk foto yo ki te la. Se enpòtan ke ou ilistre bagay la, ou pale de sa, men ou wè lè ou wè foto yo, ou wè tout filmaj yo, kijan y ap kenbe kamera a, kijan y ap pran son an e tou sa, li trè vivan. Finalman, mwen kontakte Fabienne e Fabienne di, a, se yon bòn ide. Sa fè yon bon ti travay tou wi, pou mete tout bagay yo ansanm. Men tout moun te dakò, yo voye mesaj. Se tankou yon gwo fanmi ke n ap fete la a kounye a 40 an. Nou rete konekte e sa fè m anpil plezi. E 40 an apre, moun ki gade fim nan oubyen ki pral regade l ankò ap sonje ke restavèk pa yon bagay ke nou dwe tolere nan sosyete a. Nan ane 80 yo, se te lamòd ke yon moun gen yon timoun ki rete lakay li. Menm si petèt paran nou konn trete timoun sa yo byen, men pafwa nou konn fèmen je nou sou enjistis yo e nou leve avèk yo. Epi trè souvan nou repwodui menm bagay yo. E m kwè ke mesaj ke nou dwe tire de Anita a, se te ke jisteman, ke tout timoun dwe gen kè kontan. Menm jan fim nan fini avèk bèl kè kontan sa a. 2021 byento, Leta pa dwe aksepte ke de bagay konsa rive, sètadi ke fò li kreye de kondisyon pou manman timoun sa yo sitou pa oblije al mete yo nan ap travay a 12, 13 an, alò ke timoun nan lòt peyi ap aprann li, ap aprann ekri, ap chante, ap jwe, e tou sa. Gen anpil timoun tou, se fanmi yo ki andeyò de vil yo. Souvan se yon fanmi ki pran yo kòm restavèk. Lè yo gen anpil timoun, yo pa gen lòt chwa pou fò yo voye yo yon lòt kote pou yo kapab jwenn manje. Se deja sa. Òganizasyon ke m kreye a, asosyasyon an, n ap travay avèk yon lekòl kote nou mete an plas de bibliyotèk pou ke timoun yo kontinye gen yon ouverture sur le monde, yon fwa yo sòti lekòl, pou yo gen liv pou yo li. E avèk menm lekòl sa tou, nou n ap mete an plas yon sistèm de kantin pou timoun yo kapab gen omwen la posibilite de yon repa pa jou, paske gen anpil timoun ki al lekòl le ventre vide, yo fè plizyè kilomèt a pye, yo rive lekòl, yo retounen lakay yo, yo pa manje ni le maten. E nan de kondisyon konsa, nou pa ka aprann non pli. Manman choupèt, l ap viv pou kont li. Se li menm ki pou degaje l, fè ti komès pou bay pitit li manje, voye l lekòl. An menm tan, li oblije gon ti restavèk tou, paske se konsa. Se tout sistèm nan ki fè ke li oblije fè konsa. Sinema ayisyen an gen trè pe de film ki pwodui a lane. Yo pa menm fè yon douzèn chak ane. Anita, yo di ke se li menm ki louvri yon ti kras lavwa o sinema ayisyen e montre ke Ayisyen kapab fè de kour metraj e de lon metraj de wot kalite tou, ki kapab ale nan festival aletranje e difize nan sal sinema pa nou ke n te genyen. Enpòtan, se ke fim Anita benyen lan yon dlo, ke n te vle pale de senbòl sa a, dlo a likid la patou nan fim nan depi kòmansman jiska lafen. E se sa m t ap chante, Glo, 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 glo ki soti nan mòn, se nan lanmè li tonbe, dlo ki soti nan mòn, nan lanmè li tonbe. Dlo a enpòtan, san, lèt, dlo a, depi nan debi, se lèt la, answit ankò, se nan vodou a, se dlo, answit ankò, bò lanmè a, se dlo. Partout dans ce film, l'eau c'est la vie, l'eau c'est la fraternité, et l'eau c'est l'amour. Se yon ti kozri ke n t ap fè jisteman avèk Chantal Guerrier ki jwe wòl prensipal la, Anita, epi Ti Kòn ki jwe wòl Simbi nan film nan e ki patisipe nan band orijinal film nan pou mizik yo. Epi n te gen Rasoul ki kreye film nan, ki dirije film nan, ki t avèk nou e ki rakonte nou anpil bagay ke petèt nou pa t wè à l'œil nu. Chak senbòl yo, se t on bagay ki enpòtan, ki montre ke fim nan genyen de rasin pye li nan nannan peyi a. N ap remèsye Fabienne Colas avèk tout Fondasyon Fabienne Colas e tout ekip Montréal Black Film Festival la ki pèmèt ke, malgre gen anpil lòt film etranje, men nou gen yon film ayisyen ki kapab selebre 40 an li. Se t on plezi pou m t avèk nou, mesye dam, e m swete ke. Mèsi anpil, Carel. Mèsi, Carel. Mèsi, Carel. Ou gen menm laj. Ak Anita. Ak Anita.